Sa tante gen ladan? M pa gen anyen non sèm. Malin m te di w la. M sa gen malin pa m konn. Poukisa m gen salitasyon avè w? Zanmi w m ye? E ran w m ye? Non, ou poko ka ale. Non, ou poko ka ale, fò m Ou poko ka ale. M tande tout sa w di, anndan m te kouche wi. M pa t ap dòmi, non m pa t ap dòmi. Kanpe la sèvant. Sè Magali. Wè, èske w wè li twaze m? Mwen jou m ta wè pye l anndan ti bout kay sa la. Epi m pa t di w pa mennen sèvant dèyè sa la? Yo, shit, m pa gen anyen m ap fè la non. Ban m eseye rele ti madanm mwen. Si m gen kèk jou ke m pa tande l la. M anvi tande madanm mwen menm. Petèt jodi a l ka rive jwenn mwen la. Bonswa ma chérie, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Anfòm wi wi. Anfèt, sa w regle menm ma chérie? M pa tande w depi maten. Ou pa tande m? M t ap tann ou la. Bon, m pa konnen si kay ou twò lwen la. M te ka tou pase vin wè w. Sa w panse? M pa twò lwen non ma chérie. M panse ke m ap voye aplikasyon m nan ba ou. Ok. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, voye l pou mwen epi m ap tou pase vin wè w. Paske pa gen anyen m pral fè lakay mwen. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Yo, m pral byen pase! Oh, dat m pa pase yon bèl moman, men. M pral jwi moman sa. M tèlman anvi wè madanm mwen la. Yo, m gon kè kontan la. Yo, e kout sa m pral fè la. Yo, shit, ti madanm mwen rele m la wi frè. Bèl deyò a wi. Baby, baby. Ok, anfèt mache ban m swiv, m ap vin deyò deyò, baby. Yo, mwen tèt mwen deyò a wi. E, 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 talè piti, talè. M gen yon bagay m pral regle la, talè piti, n a pale, n a pale. Hey, sa e pa Mali? Sa e ti ele. Li kite sa m wè la. Manti bon, m wè la m ap pran la tout prèv. Gade yon zi m pral bouyi. M ap pran la tout prèv, sa e pa Mali? La tout prèv jodi a. E pa nan 32 lakay li tou? Men ni. Bon m ale, sa m pral gaye l. Ou lakay ou ouvè kò w. Kay nèg ou, fè sa w vle. M anfòm menm. Dènye nan m t al konte dwa m te di w m ban m rele w pou m te ka konn kay ou. An an, ou pa t envite m lakay ou. Se misye k t ap jwe. Wi, m te ka jwe w, m pa te kite m lakay ou. M pa t vle di m te plis fè w. Sa tèlman fè w byen. Se vre? Jan bèl. Yo, se ay nòmal, trè klasik. Mèsi. Dat sa mwen potko rejwenn mwen la. Bon, m pa t konn kay ou. Ok, bon m te fè lopitasyon nan pa ou. Men jodi a, mwen pa t konn envite m lakay ou deja pou m te konn vin lakay ou. Anfèt, mwen se vini apre vin lakay mwen. Kay la pou ou mache, ou fè sa w vle nan kay la. M vrèman bèl kay la pou mwen. Mèsi. Ou ka viv la pou kò w? Yeah, mwen sèl. Ok. On moman? Ah bon? Mwen sezi. De ki moman w ap pale? Pitit, m te sòti a, wi. Ah wi. Wi. Li te vin chèche m sou machin. Sou machin? Ah, sa k fè m pa wè la? Ou fè limena? Ap pran ti kouraj. Nan, e ti machin k ap mennen. Wi, li te sòti. Ah. M pa t twò rete non, paske konnen kòman moun lakay yo ye. M te fè yon lè, apre sa m te vini. Li fè Tèt chaje. Ebyen mwen menm, ou sonje dènyè mwen te vin lakay la? Lè m t ap ba w zen, Esther, bagay, lè ti djanòm ou an te rele w la. Pitit, jou sa m fè yon bon, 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 bon moman. M pase yon bon moman. Epi dèyè bon moman sa pitit, hey! M annik vin lakay mwen, epi nou pale nan aswè, nan demen maten nou pale, apre sa m wè l rete, li pa janm, tankou l vin ap fè yon ti ratman, jan l te konn rele m, li pa rele m konsa ankò menm. Se sa k fè w wè m tris konsa menm. Li manke m. Kounye a la pitit, m pa wè sa k pi rèd la. Mwa dènyè, m te wè règ mwen. Mwa sot pase a, m pa wè l. Wi, m pa wè règ mwen. Kounye a, sa w konnen, pafwa règ mwen konn vini nan yon mwa. Tankou l vini avan, epi pafwa m konn ap di a, tankou nan fen mwa a, m vin bliye si l te gentan vini. Epi m, ou konprann? Kounye a la ou menm, sa rete nan mwa sa menm, mwa a prèske fini, m ap siveye, m pa janm wè l. Ou menm. Kè m tèlman ap kase la, epi sa k pi rèd la, m ap rele malandren an, m pa jwenn li. M pa jwenn li non. E sa k ap touye m nan istwa la menm. M te pale w, w pa t tande, m te poze w kesyon, w te di non! Se pa ka fèt, se pa ka fèt. A, m pa renmen sa non. Ou bon zanmi, depi piti m rekonèt ou. Epi e konsa w ap pale, m pa renmen sa. M pa renmen sa. Epi, m ap ba w nimewo l la, m pa konn se bloke l bloke m, m ap ba w nimewo l la, epi w a ekri l, pou w wè si w ap jwenn li pou w te ka di l non. M pa konnen tou non, m pa konnen si men se pou pa. Men, m ap, ou konnen sa yo bay pou Esther a tèlman rèsèlè, m pa vle achte tès la pou m met pou m fè l epi pou l al tonbe sou li. Kounye a m pral lakay ou a, m ap fè tès la, epi pou m wè si se tout bon vre. M tèlman ap panse avèk bagay sa, m pa menm pa gen leswa pitit o. An pasan, kote Esther? Ou pa tande Esther? Men Esther wi. Pa bezwen non, e Sophie ki t ap mande pou, ah, m pa bezwen m tou. M pa di bezwen non, m ale. Kounya la m ale. Bonswa Sophie. Kounya la m ale. M p ap menm di ansent non. Ou gwòs? Hey! Sa w konn nan bagay sa yo? Kòman sa m konn nan bagay sa yo? Epi w ap di m m gwòs? Bon m tande w pa wè règ ou. Gen bagay lè w tande fò w pe bouch ou. Kòman pou m pe bouch mwen an m ale? Pe bouch ou. Kounya la, pou soufrans n ap pran la, kounya w al ranje kò w vin gwòs met dèyè l? Ah machè. E m tande w ap di menm papa pitit la pa pran apèl ou, li pa resevwa mesaj ou. Kounya sa w pral fè avè l la? Ou te la lontan. Ou te la lontan? Ki bò m ta prale pou m pa t la? Oh, oh. Anben, lè m ap pale, pou pran ti chèz ou pou chita nan sik mwen pou te ka tande sa m ap di. Wi. Pou te ka tande sa m ap di. Pou m pa wè si w fè tès de gwosès, ou pa fè l la, ou pa lache l. Depi sou zanmi w te gen yo, m te gentan konnen sa t ap rive w. M te gentan wè l pou ou. W ap mal pale wi, sè. A ki m ap mal pale a? Se verite m bay wi. Si l pa ta frekante w, w panse nan sa l ye jodi a e la l t ap ye? Mwen ki mete Mali ladan? Se ou k mete l ladan, se ou l ap frekante. Kòman mwen ki mete? Valè pale m pale Mali. Lè ke Mali ap sòti, pafwa m konn rele l, li di m, a Sophie m ap sòti wi. M di Mali, èske w pale avè Esther? Li di kisa m pral di avè Esther? Mwen ki mete l ladan? Talè, poukisa tout pale anpil sa yo? Si m ta ansent, se anndan vant mwen m ansent wi. M pa wè poukisa tout pale anpil sa yo, poukisa? Poukisa? Ou mande m poukisa ankò, Malin? Wi, e sa m di w. Ou mande m poukisa ankò? Wi. Ou pa wè mizè n ap pase kounya la w al pran yon pitit met sou li ankò? Sa w pral fè a pitit sa? Kisa w pral fè pou okipe l? Anyen w pa konn fè. E sèlman limenna w te konn pwòp wi. Kisa w ka fè ankò? Anben, ou achte yon grenn daypè ban mwen. M al mande yon grenn daypè. Si m ta An, se sou, ou mèt ale vre, ou mèt ale. Ou mèt ale vre. Li te lè l te tan pou te ale. Tande? Wi. Pa gen moun ki regrèt ou la, ou mèt ale. Ban m fèmen pou ou. Dakò, pa Sou moun. E vye zanmi sa w ap fè ki fè w rive la wi. E vye zanmi sa w ap fè. Ki kote w rive? Wi. Ou pa wè soufrans pi rèd ki pral vin la? Ki soufrans ki pi rèd ki pral vin la? Ki soufrans? Mwen m pa wè soufrans lan non, mwen ou gentan wè soufrans lan. Ou pa t ap janm wè l. Ou pa t ap janm wè l. Ebyen, je m ap la pou l ban m wi. L ap la pou menm li pral ede w avè pitit ki anndan vant ou an. Fè l ede w. Se li ki te mennen w, se li ki te prezante w. Wa ede m, wa ede m, wa ede m, tande. Esther, wa ede m. An sou mwen kote. Ban m tèt mwen la, tande pitit. Ban m tèt mwen. Demaske devan m non. Gade sante mwen avèk pitit, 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 pitit. Ou pa t ap wont non. Poukisa m pral wont? Ou pa t ap wont. Moun vòlè? E pa moun vòlè wi, yo. Vòlè pa janm wont. Ou pa konn tande yo di sa se fanmi ki wont. Anben cheri mwen m pa konn vòlè. Sè Magali gen rezon. Li gen rezon li te vin di m sa e ou pa bezwen wè. Tann lè l wè w gwòs pou wè sa k pral rive. Lè w al mache di tout moun nan katye a sa. Ni ou menm ni sè Magali la, m pa mande nou yon grenn daypè pou m mete sou pitit mwen tande si m ta ansent tout bon vre. Sonje pawòl, sonje pawòl ou Magali. Wi, ni ou menm ni sè Magali. Ou pa pral mande m yon grenn daypè pou m mete sou pitit mwen. Wi. Sonje sa w di. Epi pa lonje dwèt ou nan figi m. Pa lonje dwèt ou nan figi m. Sonje m pi gran pase w. Oh oh. Talè. Ou ap moute sou mwen. Wòl pi gran w ap jwe la? Talè m pi gran. Se ou menm sa k t ap di David si l te pi gran? Ou menm a David kiyès ki jwe wòl pi gran pi byen? Tande avèk David ou a. Sa m ap fè m mal. Si w te la, al pran ti tak dlo mwen. Pa manyen m avè al pran dlo pou w pa ka leve al pran dlo. Fò m al pran dlo pou ou a, mwen k te gwo gwòs mwen. W al pran dlo la pou kont ou. Mwen pa renmen sa, fò m al fè tès la wi pou m konnen si tout bon vre m ansent sa. E si m ta ansent sa Jezi, pou m pa ta jwenn ti gason sa nan telefòn. Wi, m cho m frèt. M pa konn kisa m pral fè.